Kounya la menm yon bon refren D-Perfect pa ka fè ankò non, tèlman li pa konn chante lontan. Vwa l wouye. Avan l te rele m, mwen m di D-Perfect fon ti chante pou mwen non. Byenveni sou chanèl YouTube Sante pou tout moun, nap di yon gran mèsi a ou menm ki pran tan w pou gade videyo sa, e siw poko fè pati de fanmi an, n envite w abone avèk chanèl lan, like videyo sa, pataje l, epi sitou pa bliye aktive klòch notifikasyon an pou w kapab jwenn tout videyo nap lage. Kounya la menm yon bon refren D-Perfect pa ka fè ankò non, tèlman li pa konn chante lontan, vwa l wouye. Avan l te rele m, mwen m di D-Perfect fon ti chante pou mwen non. Lè l rive nan mitan kè a, vwa l bese, m di w mèt bay vag pou w pa toufe. Lè l rive kote pou l di number one lady a, l di number one lady. M di D-Perfect ou mèt bay vag. Non, nou toujou pale wi. Nou toujou, nou pa nan, nou pa lè m di nou toujou pale a, nou pa pale bagay kòmsi santiman, bagay non, non. M toujou salye l, li toujou salye m. Ou konprann? M toujou salye l. Lè l rive, m di D-Perfect chante number one lady pou mwen, lè l rive nan mitan, l pa ka fè refren an. Lè l rive nan mitan, ou konnen pwodui chimik yo tou bouche vwa li, ou konprann? Gon pakèt bann a pye ki fè pòz yo renmen Blondedy, yo pa renmen Blondedy vre. Moun sa yo toujou bezwen met Blondedy nan fas a fas. W ap wè menm si Blondedy ènmi a yon moun, kon l bi a moun nan, yo fache. On pakèt ti granmoun gwo vant ki rive Etazini tou echwe. Epi w tande e netòz yo ye. Men zo pye yo de koulè. Y ap pase krèm nan po yo tèlman mangonmen, krèm nan pa ka fè anyen pou yo. E yo k netòz la. Avan w pale yo atrape w tande e netòz yo. E pa yon moun netòz netòz yo tande. E pa moun k al lekòl vrèman ki ka fè yon, ki ka di kèske vle di, kèske pa vle di non. Se yon ekip ti granmoun gwo vant men lajè machwè yo wi. Ki kache dèyè fo paj. Dèfwa menm ekri yo pa konn ekri byen non. Yo tou mal eklere. A vle di pou yo dakò avè w fò w di Viv Blondedy tout sa lap fè non lè w renmen yon moun ou pa ka dakò tout sa lap fè e si nou te netòz netòz vre map di nou sa gade w wè Cardi B soti yon pwodwi la ki pou cheve se fanatik li wi k mande l li yon gwo gwo m pa konnen jan l pwononse a se fanatik li wi k mande l paske l gen bèl cheve premye gam nan poko menm lanse la l gentan an rupture de stock wi. Se konsa moun gen fanatik wi. A vle di si nou te netòz netòz vre Blondedy pa tap janm vin ouvè vwal sou tiktok la la poun te sipòtel non. Lontan Blondedy te gen fanatik konnya son pakèt rejè moun ki rete. Konnya la fòl itilize yon lòt strateji konnya la. Fòl vin a nouvo strateji poul di mete ansyen strateji. Mwen menm lèm fenk vin a koko diacha m te bezwen moun konnen map vann koko diacha. Kisam fè? M mache fè zen. Chak zen k vini m antre ladan epi m kon moun ap joure m rale biznis mwen m di koko Diacha pou vann. Kounya tout moun di ah si Diacha pat gen biznis sa sa l tap fè kounya l gen koko Diacha sesi sa pa ou paka pale pou w pa di koko Diacha. Depi w atake m sèlman wap di koko Diacha e poutèt sa menm m rele pwodui a koko Diacha. Men kounya la prèske m pa di tout planèt la konnen m ap vann koko Diacha non men tout moun konnen koko Diacha. Yo gen dwa pa konn sa pwodui a fè egzakteman. Men yo konnen Koko Diacha, kounye a m pa nan fè zen ankò pou Koko Diacha. Kounye a la m ap fè pwomosyon pwofesyonèl, pwomosyon pwòp. M ap reyalize bèl ti videyo, m ap kontakte bèl timoun ki ka pale pou mwen pou fè reprezante m, paske mwen menm sèl mwen pa ka rete m ap reprezante pwodui a. Aprè m gen de twa ti dominikèn la m gentan kontakte la. S on dènye papye m ap tann la. Lòt semèn nan e ti dominikèn sa yo nou pral wè k ap pwomote pwodui a pou mwen. E mwen menm sèl mwen p ap devan pwodui a la tankou yon dam drapo. Ou konprann? M ap elaji kò m. Èske n konprann? Sa vle di si mache a bese, ou te konn use yon ansyen estrateji li pa mache, vin a nouvo. Vin a nouvo. Èske nou konprann? 1000 w pa oblije diminye valè w. Ok. Tout woy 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 ki t ap fèt avanyè a, èske woy woy la pa bese kounye a? Bon sa k kenbe zen an toujou sou TikTok la la se mwen menm. Mendel gentan pran ti kòb lap pran nan men Blondedy a antanke visye m pral fon ti tapel talè. Blondedy gentan pa men gen menm enèji a poul live ankò, èske zen an pa gentan bese la? Bon se mwen k lanse bagay D-perfect sa la talè w wèl la l ka sot on 7 20 dola D-perfect machann krèm. E mwen k kenbe bagay la pou li la. E sak fè w wè l pa twò joure m, malgre m bloke l sou paj mwen yo, m te fache m pral debloke l tou wi. Wap wè li vini lap like mwen sou paj blogè l yo. Tis, m pa t konnen l antanke machann. Of course madanm ni ka machann. Bon, okontrè, gen moun ki gendwa pa t menm fanatik madanm ni, yo pa t renmen l, gon ekstansyon l ap pran tout ti medam yo vin achte krèm jis pou yo ka pale a D-Perfect. Gon epòk lè dam sa fenk renmen a D-Perfect, lè l te fenk ouvè estidyo l la wout frè a. Lè Blondedy fenk ouvè studio l la wout frè a. Se D-Perfect ki te bay resevwa tout apèl yo nan studio a tèlman ti medam yo te fou dèyè D-Perfect wi. E bagay m konnen m ap di la wi. Lè studio a fenk ouvè, studio wout frè an, li te Dèlma 33 yo leve l wout frè. D-Perfect te still gen ti mizik k ap mennen. Ou kwè e pa bingo ki te soti lè sa. Gon mizik. Se D-Perfect ki te konn resevwa apèl yo wi pou l chame ti medam yo. Epi l gon ti vwa w tande l di w alo. Li janti vre. Avèk ki enterè? Bon menm si yon moun ta peye m lajan m p ap vin monte joure D-Perfect sou rezo. Jamè. Pou moun sòt k ap di w D-Perfect pa konn nan afè moun m atake l yo. Bon Carole manman Blondedy pou pawòl li di D-Perfect nou pa t estomake nan dimansyon parèy. Konnya la se mwen menm ki just di m pa wè D-Perfect machann krèm oh m derespekte l. Pou sa manman Blondedy di D-Perfect. Konnya mesye alon pèp ti sousou pèp kaka chen sa mesye. Pou sa Carole konn ap di D-Perfect nan live, nan voice, menm Blondedy konn kriye lè l wè manman l ap derespekte D-Perfect. Sa pa fè nou fache konnya se mwen ki jis di m pa wè D-Perfect antanke machann krèm. Konnya la pou nou fache. Diasha merite mouri. Kote l rete sendomeng. Tifi sa fre bouch li nan tout bagay. Hein? Hein? Sa vle di tout jouman nou konn ap ba li. Bon nou menm ankò konn ap rele l ti visye, ti sesi, ti sela. Konnya la e mwen k just di m pa wè l machann krèm. Mwen pou listwa e pou laverite m pa wè l an machann krèm. Mwen wè mwen wè nan D-Perfect yon rema. Mwen wè nan D-Perfect yon ki nou ki jèn atis kap mennen la nan entènasyonal la. Mwen wè nan D-Perfect menm si se an vèsyon gason mwen wè Tayla nan D-Perfect. Mwen wè Teddy hashtag nan D-Perfect. Menm si D-Perfect pi konn chante ke Teddy hashtag. Mwen wè Mebel Brand nan D-Perfect. Si nou fache pou sa ke mele boudam. E moun sa yo m wè ladan. E pou D-Perfect tap desann avyon an Afrik, monte an Frans, soti an Frans, al an Angletè, soti an Angletè, monte an Itali. Li tap toujou marye, men lap pouch pouch. Bon okontrè li tap vann krèm nan pi lwen toujou wi. Imajine w D-Perfect te devan la, gon vizibilite l te genyen la madanm ni tap pouse l nan mizik la. Vizibilite egal biznis wi, marketing wi. Daprè ou menm poukisa depi yon atis ap mennen gwo konpani yo, gwo mak yo, tou atrap li pou l fè pwomosyon pou yo, sinye kontra, kolabore, paske moun nan gen vizibilite, l ap gen fanatik k ap bezwen sa konpani ap vann nan. Ebyen, sa vle di D-Perfect te gon gran limyè sou li la, l t ap yon avantaj plis pou pwodui Blondedy a wi, san ke l pa t bezwen vin vann li live l ap pran mennen l 20 dola wi. Lè w ap pran mennen se pa paske w pa gen lavant? Hein? M fè live la map pale a moun santi bon m pap pale a moun sòt non. Guys, eske lè wap pran men yon machandiz se pa paske w pa gen lavant ou bezwen fè kliyan wè w? Reponn! Oh, m genlè nan live lan pou kòm. M ale m fèmen live lan. Oh. Depi wap pran men yon machandiz se ke moun manke wè w pa gen lavant. Si w pa gen lavant antanke yon sipèsta, gen anpil lòt bagay ou ka fè pou gen lavant san w pa bezwen pran mennen. Ebyen se sa nou yo fache avèm nan wi. Yo panse lè map di machann nan se paske map diminye valè machann. Wè bestie m la lap dim pale mon enfant. Yes bestie. Mwen menm m konn fon semèn la m pa pwomote koko Diasha. Aktyèlman la m an rupture de stock koko. Paske e Alberto konn plan w yo byen, li trase plan w yo bay lapolis. Men kounye a leta meksikèn lage manda dèyè w gen pou pase devan lè jij. Wap konn jòj. On ti ayisyen tèt grenn ou ye wal ret tann Biden, Biden fèmen sou ou, olye pou poze w pou fè tankou Bensy pou wè si wa met kò deyò, ou fè ti lafrans ou ti kanada ou ti espany ou ti itali ou, tankou jèm bòbòt ki gentan lafrans la, ou rive ou bat kò w bat kò w bat kò w fè vou wap bay mantò. Kou wa pran de seri de ti meksiken kout vin fè kaka ou gon sèl foli wa, lè w rete ou gon lwa k pran w wap toutoutoutou kraze televizyon, Kraze televizyon ka chita la abiye avèk de seri de bagay, de rad kanaval sou, de rad papa, rad degize, avèk chapo, fè radòt, fè makak, wap fè live, ou bat kò nan Mexico, ou bat kò nan Mexico, lè yo wè w sanble yon mangòl, men wotè ou, ou fè kaka, ou fè kaka, ou fè kaka, Alberto la Golda e la Chiquita, pede ranse nan Mexico, jounen jodi a la, men Alberto ki tap viv anndan lakay ou, Marye a fi, fè fi voye nan live, kriye, m te gentan di w sa. Mwen di w konsa sa w ap fè a yo, yo gen pou yo retounen kont ou. Ayisyen t ap bat bravo dèyè w, yo te di egri m egri de w. Men jounen jodi a la, lè w pral devan jij la pou reponn kesyon lajistis, ou prale pou kont ou, pa gen yon TRF ki pral mache dèyè w. M pral gade mwen si gen TRF k ap pran avyon, si gen TRF, yo te renmen cho, yo te renmen cho. Cho a ki te avèk 40, 50 mil obo a ki te fè moun sezi a, byen blan pa fache ankò. Byen blan fache, byen blan fache, manman, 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 byen blan rete konsa li pa fache. Lè byen blan vin wè what's going on, bon menm byen blan ou manke fè l pèdi paj li paske ou plen paj byen blan avè obo. Paske byen blan potoko ta prèt pou l ta rive nan 1 milyon de followers. Ou plen paj madanm nan avè robo, bagay pou ta fè TikTok pran paj biznis li a. Byen blan pa rann kont lan men Ralph plen paj byen blan avè robo. Byen blan rive yon milyon nan foup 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 foup. Byen blan sòti nan swa 300 k oubyen 200 k followers epi fap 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 li gentan voup nan kèlke jou yon milyon. 1 milyon moun, li gen 2 milyon like. Lè yon moun gen 1 milyon followers, se bagay ou gentan gen 10 milyon, 15 milyon like. Byen blan gen sèlman 2 milyon like, epi l gen 1 milyon followers. Lè yon moun gen 1 milyon followers, ou gentan nan, bon menm moun ki poko rive nan 1 milyon followers, li gentan gen 10, 15 milyon de like. Byen blan pran nan fo views. Se pa yon egare li ye, se yon pitit Bondye li ye. Lè lespri l kale zye li. Li wè what's going on about. Kòl met kòl deyò. Son enpostè yo wap bay moun mantò. Gade kòman wap voye wòch avè Alberto. Wap rache avè Alberto. Alberto ap blaze w. Alberto ap denonse w. Alberto ap di w pat janm nimewo uno vre. Kisa w te konprann? Map esplike w yon bagay. Ou pran Alberto Sendomeng. Lòt ti gason nwè lèd la k sanble a bawon lakwa a te vin la, li te gentan dezapwouve w, l ap montre ti videyo pandan Alberto ap penyen cheve li nan stidyo. Pa vre? M pa konn se kèk kòb yo te voye pou ou, ou peye, ou pran nou finanse Alberto pou l antre Mexico. Alberto menm rete anba w, li konn tout teknik w ap fè. Li di l pale anglè, li pale espanyòl, li pale fransè tou. Se kout sèlman l kout, li sanble yon ti zache. Li wè ke sa w ap fè a, l ka fè l tou. Sa l ap fè kounye a? L ap vin kanpe anfas ou. Ou pa tande kounye a l di w li gen valè pase w, li etidye dwa, li se yon jiris. Alberto pa t janm di li se jiris. Sa vle di il faut se méfier de l'homme. Menm moun k ap ba w love la, ou genlè panse Alberto ta pral kanpe dèyè w tout rès vi l? Alberto lè l kanpe dèyè w la, e vizaj li l ap prepare wi. Se vizaj li wi lap repare poul ka fè moun konnenn kounya poul ka gen platfòm paske si kounya poul ka fè moun wèl e anfas ou poul kanpe kounya menm sa w te konn fè moun yo Alberto kounya ap desann ou poul ka monte tèt li ou pat di se frè w trust no one ou te di se frè w li pap fè w nenpòt bagay. Se frè w li kanpe dèyè w. Se frè w ou fè l konfyans. Se frè w ou believe nan li.